Gen moun ki pa gen chans nan lanmou, men gen sa k jwenn chans pa yo a, yo kite l ale. Ann swiv avèk mwen, Premye amou. M tèlman bouke la pitit. Bon e Kari pitit, sa k fè m rele w la, se kesyon de Ander a k ap pale. M pa vle l pou ou, m pa renmen l pou ou. Bèl timoun tankou w m pa ka ap lage w anba vye vagabon sal sa. Bon, poukisa, poukisa tout bagay sa? M pa vle l pou ou. Ou pa wè ki figi ti gason an? Li tou lèd, li santi fò, li pa ka mache sou moun. M pa renmen ti gason pou ou menm non. Non, m pa renmen ki fè w bat ou m te fè sa yo. Wè, an pasan, tout lè m nan wout la la, se de sa m ap pale, m ap reflechi. Mwen menm avèk papa w, nou te pran tan nou, nou pran san nou pou nou te renmen. Jiskaske nou rive kote n ye a. Enben manman, ou te fè m bonè wi. Non cheri. Se pa nan kondisyon sa. Ou pa bezwen met sa nan tèt ou. Kounya la, nan tan di sa la, ou tonbe gwòs la. Sa n pral fè? Kounye a w pral voye nou okipe pitit defwa? Sa vagabon sal sa pral fè pou ou? Se lage l pral lage w nan lari an wi. Ou pa reflechi a sa ditou? Menm si w avèk papa m te pase mizè, ou pa t ap janm di m sa. Sa k pou di w mwen avèk ti gason nou p ap renmen, nou p ap renmen. Paske m pa renmen l defwa pou w ap bay tout defo sa yo. E pa mal non m vle pou pitit. Se byen wi. Enben manman sa w pa vle wè li, m w ap wè wi. Ou serye? Wi. Bon, ti gason renmen m renmen. Sa m pa vle. Sa w di konsa la? Efase w devan m non la tande. Sa w ap di m la? E si mwen. Chita, m poko, m poko, m poko fin avè w. Depi aprè m fè manje ba ou. Ou pa manje, depi m te la w fin pale ansanm avè m non. Li fè sa pou l fè. Depi lè sa, ti figi w fennen, sa k pase? Ou se sa? Manman, ou pa nan plas mwen, ou pap konprann. E lè m M pa nan plas ou. Si w pa vle rale m pran, ok? Sou devan m nan la. Lè ti fi a wi. Ou pral avèk masta e la l pa vle tande. Ou pa janm wè sa. Kòman lakou sa ye la? Se talè, m pa kwè. Chedeline! Hey! Sa e pa mesye m yo k atè a la? Chedeline! Kounya la, kot jenn fanm sa fè? Pa pòt mwen fèmen, grenn veso m atè a. M pa konn wè jenn fanm salòp konsa. Oh! Anndan kay pa m nan ki eta sa a? Kounya la, gad kijan yon jenn fanm salòp mezanmi. Oh! Tout grenn veso m deyò a, fou a pa netwaye, kabann pa ranje. Ah, tande. Mwen m te salòp men pa t nan nivo jenn fi sa. M pa kwè kote m nan pran salòp sa. Non. M pa kounya la ou gen pou al nan menaj wi. Ou gen pou al nan menaj kounya ou pa tann lè gade. Gade ta vye grenn chèz mwen. Hey, ti fi sa twò kòmanse twòp pou mwen. Gen lap mete l deyò isi a kòmanse twòp pou mwen m pa ka sipòte l. Oh, mezanmi! Mezanmi! Oh, sa fè chyen wont mezanmi. Mezanmi gade, gade, gade. Depi maten wap di kot kochon rete, map tann li vin la wi. Fòm tann li vin la pou konn kote l te ye ki fè kay la men tout veso m gaye, gade. Men, gade, gade, gade. Fou a pa netwaye, gade. Yon pakèt salte anndan kay pa m nan. Ey, pitit, ou pa t wè Dina? Wi. Tifi deja devan nou an. Wè tou kout pye ki te nan tèt li jodi a. Kout pye machann dlo. M tèlman ri, m ri, m ri, m ri, m ri. Ah! Men ti kout pye machann dlo. Mwen renmen, mwen renmen paske lakay li pa gen jèn. Li pa gen peyi. Li pa gen peyi. E ban m di w, ban m di w. Avan yè ban m chita, m ap fè yon ti ri epi m gon ti kabich ak pran m. M fè yon rèv. Rèv sa pitit. Kè m ap kase. Tèl lè m pran tan m wè nan rèv m te ye, m tèlman di Bondye mèsi anfen. Sa k pase? Di m non. Pandan m chita konsa, pandan m ap fè ti kabich la, m wè m ap kriye. Mwen m ap kriye nan dòmi an, m kriye, m kriye, m kriye. Genlè m panse papa m anndan. Kisa? Epi m wè ou menm ou vin parèt. M di w, oh, m fè kòlè sou ou. M fè gwo kòlè sou ou. Oh, mezanmi, ou konnen m pa t ap fè sa. Antouka, ban m di w. Ou pa di Anndan sa pou l pran plis prekosyon, pou bagay la pa vin pi grav? M ap di l sa, wi, m ap di l sa. Men ou konnen nou pa wè fasil. Men ou konnen, fò w fè l yon jan kanmenm, paske ou konnen fòk ou di sa. Wi, m ap di l sa. Yo ti frè, a gen ou konnen m poze. M ap swiv ou lontan nan kay la wi. Sa k pase menm? Kòman sa? Oh, èske ou pa rann ou kont kòmsi gen de bagay w ap fè nan lide w fè yo a gen dwa e nan lide pou revòlte kòmsi pou moutre papa m ke w gen dwa. Men fò w konnen papa m e granmoun li ye nan yon sans ke li ka toujou vle byen pou nou menm si byen sa o final li ka tounen yon mal paske yo toujou di m dèyè chak avantaj gen yon enkonvenyan. Sa se papa m e granmoun l ap granmoun. Gen de bagay. Granmoun li granmoun, fò l jwe wòl granmoun li anve wi frè. Men fò w tande m wi ti frè. E granmoun l ap granmoun kòmsi gen de bagay kòmsi li ka toujou pa vle. Se pa ke ou pa konnen sa l pa vle a, li ap bon pou ou non. Men nan moman an li gen dwa pa bon pou ou. Kòmsi gen de avantaj ou gen dwa pèdi tou, gen de bagay, gen de malè ki gen dwa rive w paske pwovèb la di bouch granmoun santi men pawòl nan bouch li pa konn santi. Moral mwen ap fè la? Bon, m pa vin pou fè moral ou non frè m. E frè m ou ye, sitou dènyèman. Mwen tout sa m ap fè kite m fè l tande papa. Pa gen m ap fè la k pap bon pou mwen. M pap tonbe nan okenn cho. Ou pap tonbe nan okenn cho? Non. E si pa malè kòmsi ou gon wout ou pran epi pandan w soti a yon zanmi oubyen pandan w soti avèk yon fi kèlkonk epi li vin ansent. Pandansetan ou poko menm fini lekòl, ou poko gen okenn. Sa ka rive tout moun, sa ka rive tout moun dat sa ap fèt. Mwen menm konnen e lekòl mèt jèn fi a, m pa bal regle anyen pou mwen. Menm manje k ap fèt isi a, m pa bal fè manje mwen. Kounya la pou jèn fi a leve menm kabann li kouche pa ranje. Bon sa sa vle di? Timoun de nos jours pa konprann yo menm non. Oh non, m te salòp vre men pa t nan eta tifi sa. Kounya la, Ou gen pou wè depi lè m soti a Chedly m soti wi. Pou m soti nan lari a pou m al bouske, pou m pot bay Chedly, epi pou l kite m nan kay mwen an konsa, m ap tann li vin la wi. M ap moutre l sa youn fon lòt. Oh, m al chache bale m bale. Mwen menm ki pou ta ret nan yon kay sal konsa, e pa vre cheri nan. Jenn fanm nan pati pou te grenn veso nou atè a. L te wè konnen lajan papa l ki t achte yo. Kounye a gade ti bokit epis mwen deyò a. Ale, ban m antre avè w. M ap chache bale a m ba w li. Genlè anndan. Hein? Jenn fanm nan salòp! Tifi a ban m tèt fè mal, li ban m kè plen isi a. Ban m chache bale. Yon jenn fanm salòp konsa menm, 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 menm douch la li pa pwòpte. Oh non mezanmi. M pa konn wè jenn fanm salòp nan eta sa. Men bon, non kot papa l li pran l wi. Kot papa l li pran salòp sa. Paske pou salòp m te pita papa l. Papa l pa koute kite pwòp. M pa konn wè jenn fanm salòp nan eta sa. M ap tann li vin la wi, m ap tann li vini. Mwen k pou sot nan lari a pou m al chache manje pou m al mache. Lè m fini, lè m vin la e mwen k pou ale kay la. M ap tann li vini. Kounya la, lòt semèn nan la, lè m antre anndan kay sa la, m ap jwenn kilòt li tout sou fou a. M ap tann li wi. M pa konn wè jenn fanm salòp konsa. Se pa anyen non, li pran nan san. Mwen m te salòp vre, men pa t nan eta sa mezanmi. Oh! Zanmi! Kounya la, lòt semèn l ap di, oh manman m gen mari. Nèg la yon kochon parèy li ye wi. Nèg sa w pa pran chèf li non kochon parèy li la. Ey pitit kot Maylie? Hey! Avan map pale wi. Hey, avan non. Bon se mwen k nan pwoblèm, mwen k pou tout ki pou ta konsa epi oh non pitit rele sou kòw. Ou konnen map panse. Mwen sa w pou poze la. Mwen kèk bagay. Se pa di mwen pitit. Mwen m di w kot Naïli? Naïli prèske fin etidye, l ap vini wi. Kounye a li ale li pa menm di m sa menm non. Kan w di li pès. Ou konnen, se pa konsa li te vle ale non, men li te jis ale, brèf, sa k fè l pa t gentan di w sa. Ok, l ap pale avè l. L ap di m ap voye sa yo. E ok, m ap. Ebyen pitit jan m di w lan, m pa konnen lè m vin ansanm avè l anlè. M ap pale ansanm avè l pou l chache aranje sa. E ok, bon m di w, èske ou pa rele l sou telefòn tou pou w te ka esplike l? M pa rele l nan telefòn non, m ap pale avè l yon lòt fwa paske fòk nou wè kanmenm. Tande? Men fòk ou ba li randevou pou nou ka pale plis sou sa. Pou nou pa fè plis pwoblèm. Wi, m konprann sa w di an. Ou pa bezwen enkyete. Tande? Ok. Dakò pitit. Ou menm tou sa te ka rive w, pa jèn jan wi. M dakò sa te ka rive m, men sa poko rive m, ni sa poko rive w. Yon bagay, tank tande, yon bagay ou konnen ki ka rive w, ki poko rive w, ou ka evite l. Piske ou konnen si m fè sa, sa ka fèt. Mye vo m pa fè sa pou sa pa fèt. Pa gen anyen ki mal nan sa non, jès evite. Se pa di ke m di si w al ansent yon fi, ou al nan yon relasyon yon fi l ap ansent, men konnen tou, gen fi depi y al nan relasyon y ap ansent. Pa gen fi ditou. Monchè, konsèy mwen pou ou, m pa di w pa gen mennaj. Non, men jan w ap pale la, kòmsi m ta di w lage nan ti gason pou m ale. Non. Grenn a gason sèlman. Non, m pa gen menm langaj, m pa gen menm dyalòg avè w, m pa menm ide. Konsèy mwen pou ou. Non, jan w ap pale la, kòmsi freo. Ou menm a papa w la genlè menm. E moral mwen menm sòti pou m fè la. Freo, konsèy mwen pou ou, pase pou wè si w wè e fi a kòmsi bwè kleren ak zanmi, jan w ap trip la, bagay sa yo bon pou ou, pa gen pwoblèm, kontinye fè yo. Men mete prekosyon sou sa. Ak kleren an m p ap ka kite l vre. Gen lè w p ap mete tèt mwen ladann chak jou, men kleren an gou nan bouch mwen anpil. Men sonje tou fò met prezèvatif frè m. Pa prezèvatif frè m fè. Bon, se yon konsèy. Kòm m wè ou genlè gon bagay k ap domine w oubyen ou gon lòt pwoblèm. Ah, si gon bagay k ap domine m, e bon, e bay pil tèt ou pou m di m yo la, yo te fè. Ou menm a papa w la, mwen ede men moun yo, pito m leve bò kote w la, wi. Konsèy sa yo, ou menm a papa m, kite pou m leve timoun yo. A ben ok. Mesye o, wap pale nèg la pou byen, misye menm kòmsi tout sa l vle, se sa l vle a e li pou fè, li panse sa bon. Antouka, map swiv. Oh oh, ala manman m gentan vini. Manmi! Manmi! Bonswa manmi! Kòman w ye la manmi? Manmi! Manman sa w gen la? Bon m ap rele w manman w okipe m. Bon pitit Chedly. Wi manmi. Kisa pou m pa vwa la fè? Kòman sa manman pa pitit ou m ye? Bon m di w bon, jèn fanm pa konn malpwòp nan nivo. Ey pa fè m bagay konsa manman. Oh w ap bat mwen Chedly. M pap bat ou mwen k ap di m bagay konsa ou konn kote m soti w ap vin di m konsa oh. Bon m di w, gen dwa pa konn fason jèn fanm pa konn salòp, pa konn kochon. Ebyen si m salòp manman kote w m pran? Kisa?